fèt, sa ka fèt? Byenvini sou chanèl la, se zanmi pa nou, tifi nou renmen anpil la, Natou. Jodi a timoun mwen pote yon bèl ti prank pou nou. So, m pa ka pale pil fò paske mari m nan sal a manje a, e pòt chanm nan mwen fèmen. Ok, so prank m pral fè pou nou jodi a, mwen pral di. Mwen pral di l konsa, m pral refè vant mwen. Baby, ou pale avè m? So, m pral di l konsa, m pral refè vant mwen, paske vant mwen twò gwo. Nou pral tande kisa l pral di. Ok. M pral di l konsa. Enben, m pral refè kò m. Hein? Ou la tou, m pa sot rive deja. M pral fè vant mwen. M pa sot rive deja, mwen. Sa w panse? Oh! Oh, kisa? M pa sot gentan rive kote ou pral fè l la deja. Kòman sa? M pral fè vant mwen. W ap pede di m gwo vant. Pede di m gwo vant. Hein. W ap pede di m gwo vant, so m pral fè vant mwen. Oh, bon vwayaj. M pran kòb taks la. Kòb lòt kòb ankò. Ou pran kòb taks la? Sendomeng m pral fè l. Ki taks? Kòb taks nan fil la. Ah. Lòt kòb. E fout ki la. Ou gen lajan fimen prèl ou? Mwen fimen prèl. Bon, pede di m konsa gwo vant. Talè m pase devan di m yon sèl bagay. Men kounye a ou montre m yon moun gwo moun. So, m pral refè l. Ou pa di w al fè spò pito. M pral fè spò. M pa fredi sa? Anba fredi, e pa nan gym sèlman ou ka kase vant ou non. Kote ou ka kase? Menm sou kabann sa la ou ka kase vant ou wi. Kè m ap fè kase? Atè a la sou kapèt la la ou gen konn bagay pou kase vant ou wi. Wè, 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 wè. Si vant ou gwo. E pa vre. E pa vre? Menm ke l kase l ap regwo ankò. Ou pale twòp diri. Ou pale twòp diri, frekan. Ou manje twòp. Manje twòp. Wi. Moun pa manje anpil, moun manje mezi vant yo. Ou menm, ou te manje depase vant ou. Pa manje depase a. Lè vant mwen plen pa m kite. Lè vant mwen plen, so ou wè m kite. Mwen wè. Ou wè sa. Zòt fwa bwè te a. M pa pale non. Zòt fwa bwè te a. M pap moute, m pap desann, menm lè a konsa m ap rete. E m vle monte, ou sou sa. Monte a ki bò? Pou gwo. Lè men fime, e ou ka peye, e mwen ka peye pou sa la pa. A gwo apre fim nan. Ou tout gwo moun e fim. Ah, a menm m pral fè vant mwen pa gade fim, m pral. Yeah. A pa dwa jere kò kounye a pito. M pral Sendomeng la, m pral etire pil grès la, m ap mete nan bouda m, m ap fè bouda m long. Fout, mwen jan m ap fè long, ou pa fè laj tou? Li deja laj deja. Oh. E long m ap fè long. Ou pa met yon de twa pikèt bwa ladan fè l vin long. Pikèt bwa kòm sa yo long? Ale kwa la. M ap met grès sa yo. Bouda m ap long, paske m gen anpil grès. Konbyen kòb yo fè yo? Yon 12 000 dola. 12 000 dola? Yeah. Gen bank deyò, ka, fi konn vòlò tou, ka kase yon bank wè. Mèd. Lè la kase. Al friz moun nan lari. Kisa? Al friz moun nan lari. Se nan Amerika ou ye la, moun konn friz moun. Hein? Ya, moun ka friz moun tou, wi. Li bon. Men, gen yon bank chèf devan la. Kase yon bank. Èske bal kase bank la? Ou menm yo gen foli fè sa, men, Enben, w ap pede di m gwo vant. Al vòlò. W ap pede di m vant mwen gwo. Al vòlò. So w ap pede di vant mwen gwo. Pede vant ou gwo. Men lè m di vant ou gwo, m ba, e spò, M pral travay la sou semèn nan, Lezi, lezi. M pral travay lòt semèn nan la, 7 sou 7. M pral, pou m ka al fè zong mwen. Sa gon bat bouda w la, Kiki. Ti gason an bat kò l. M pral fè vant mwen. Manman pral fè vant, ou tande? M ap, genlè m pral fè vant mwen lè m fin fè dezyèm pitit la. Pa vre, baby? Yeah, lè m fin fè dezyèm pitit la, l ap pi gwo, si m fin fè l ankò, m al fè pitit la. L ap still gwo. Sa w panse? Konbyen? Sa w panse? Lè sa n ap gen de timoun, n ap fil taks. N ap fè plis kòb. W ap twazyèm. Baby ap twazyèm. Ok, ok, baby, stop di m gwo vant. Stop di m gwo vant. W ap pede di m gwo vant. Stop di m gwo vant, pa di m gwo vant. Al nan konpitè a. Al tape. Tape l byen tape. Al tape. Ya m al fè vant mwen sou sa. M bezwen Johnny. An ki sa? M benyen deja, baby. M benyen, w pa te lè m t ap benyen an. Al grate. Al grate. Yes. M pa ka grate. Ebyen al fimen. An m al fimen la. Prèl ou. M prèl ou, ou m raze. Nan mèd. Tonnè. So w pa dakò, yes or no? M dakò. Pou m al fè vant mwen? Bon pou ou fè sa w vle avè l wi. Men e pa lajan m. E pa lajan? A ki lajan? Mwen sèl ap gen lajan m fè sa? Si w sèl ap gen lajan, al vòlò, gen bank devan. Al vòlò. Mwen menm tande nou al vòlò la. Kote m al vòlò a? Nan bank yo wi, al vòlò nan bank yo. Ki bank? Yon chès devan la, mon lòt, mon ba la devan la, mon fè tèt bank devan la, men yon. Kounye a se kenbe madanm ou nan vòlò. Men yon, madanm mwen? Ak kenbe w nan vòlò oubyen ak kenbe madanm mwen nan vòlò? Madanm ou. Nope. Madanm mwen pap janm gen foli al fè vant. Non men pa di m gwo vant. E ou gen foli al fè vant, e pa madanm ou. E ou gon lòt madanm? Sorry. Sorry. Mwen se madanm mwen dabò, mwen pap janm di pa yon bagay konsa. Sorry, sorry. Wal al fè vant lan. Wal mete grès. Ha baby? Ah, pa fout mwen tifi. Pa mwen sa ki nan fache. Pa mwen tonnè. Fè sa m pral fè li. Mwen sou rive deja. Panse m rive deja. Pa mwen. Ooh, timoun m pral fè vant mwen. So, baby pran nan prank lan. Se son prank. Son prank. Prank, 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 prank. Ou menm ki te renmen ti prank sa, pa bliye abòne vin a chanèl la, epi tou like, kòmante, share ti tèt prank la timoun, son prank m ta fè sou baby, m di m bezwen al fè vant mwen. So, m pa pral fè vant mwen, m ap tann Summer a rive la pou m al nan gym. M pral fè spò pou vant la kase. Mizè mwen moun ap pase pou vant fèt. Mwen m pa janm gen foli sa, e m pa janm fè sa. Kiki, m ap pale. Be quiet. Ok guys. Nou wè ti prank la te pase, baby fache. Baby fache paske mwen di m pral fè vant mwen. So, pa bliye abòne avèk chanèl la, epi like, kòmante. Se Team Natou. Se Team Natou. Baby, please. Se Team Natou. Team Natou. Ah, ok, video a close ba Team Natou. Oh, Team Natou. Sa w ap di moun yo fè? Mwen pou kont mwen. Sa w ap di moun yo fè? W ap di yo abòne, like, kòmante, share. Wi, abòne, like, kòmante, share. Ah, ah, sa gen la. Sa gen la. Ah, pa mwen tèt mwen. Sa gen la. Li fache poutèt li m pral fè bouda. E kòm nou, on prank li ye. On prank. Depi talè, m ap chèche sere kamera m fè ti prank la. Wi, m pa ka jwenn kote m sere kamera m fè ti prank la. Ok, bye. A la prochèn pou lòt bèl ti videyo ankò Natou ap poste pou nou pa lontan. Paske m bezwen m fè chanèl la avanse. E nou menm tou ede m fè chanèl la avanse. Pataje videyo yo, fè kòmantè. Epi tou, abòne avèk chanèl la. Pou chanèl la vrèman mache timoun, pou l agrandi, vini anpil chay pa lou. Ok guys, m ap tann nou pou nou vin di m èske ti prank la byen pase oubyen si l mal pase. Bye, a la prochèn pou yon lòt bèl videyo. Bizou! Mwah!